Wi, se kiyès? Vin non, men m la, vini. Wouch, moun nan ap rele m. Sandra! Wi, se ki? Vini, m ap fè yon ti mache ze pitit, vini. Mache ze. Tank m pa jwenn pòs li a, l ap rele m, li kanpe jis dèyè. Bon, m pa wè w pa chache konn kote moun rete ankò. M pa chache konn kote w rete. Madanm cheri. Sak pase? Ke djòl bèl, kote w pral fre konsa? Mwen menm lakay m vini. Ah, mwen vini pitit. M la m pa wè menm non madanm. Ou fè sak byen, m pa wè w, m pa tande w, lè m rele w nan telefòn, ou pa janm pran telefòn. Toujou met telefòn ou sou silans ou menm. Pa gen pwoblèm non, ou konnen depi w ap travay, e sa l ye. Konon si mesye, sak pase menm? M la wi. M vin felisite w wi rèn nan. Humm, kounya w vin felisite m, m pat janm te wè w pat vin, m te envite w pat vini, kounya w vin felisite m. Oh, bon ou konnen m pa gen tan, ou konnen kanmenm m tap vin wè cheri. M pa felisite la, vini pou te vini, prezans ou m te bezwen w pat vini. Ah monchè, pa di sa. Aprè sa kote mennaj la? Ou konnen. Li te la, li soti. Kounya m rete pou kò m, m ap netwaye la. Kay la fre. M ap rele ti zèb ou konnen. Kouzin mwen la, li soti sèl mwen t la pou kont mwen wi. Oh oh! Tèt chaje, aprè sa ki renmen madanm. Se pa m la m poze. Oh byen bon, wala sa, gade, gade, gade. Mezanmi, wap byen pase. Ah non, e ou menm k ap mennen paske mwen bèl la, bèl lanmou. Ki bò sa? Ah, pa di m sa, Sandra. Oh oh. Bon sa la ou pa fini. Men, wè, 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 wè. Ap file, pa konnen. Bèl la, bèl lanmou. Mezanmi, ah. Ou wè Samantha? Samantha. Pa moun nan jwe sa avèk sa. Kòman w fè pa janm wè l la? M pa janm wè l menm non. Wè, non pitit Samantha te vin oh Samantha. M pa sonje pi non, depi semèn pase pitit. Li te vin la pale m yon pakèt bagay. Pakèt bagay kòmsi, ouf, anfen pitit, anfen, anfen. Kòmsi ou konnen kèk ti bagay li di m de ou menm, se pa bagay ki mal, ou konnen l pa, e pa bagay ki mal. Oh, de mwen menm? Wi, kòmsi, pa egzanp, paske mwen konnen m zanmi w lontan, pa gen moun ki ka fè m pa byen avè w. Depi m te zanmi w avan, m te zanmi Samantha. Sa vle di si yon moun vin di m yon bagay mal de ou, se nouvèl li voye ba ou, ou pa konprann. Sa vle di, ou konnen di pou tèt cho li, li pa anpil radòt. Pafwa tankou ou vle di m kòmsi fò m veye w a mennaj mwen an. Ah, ou pa Nadia pa kwè sa, se vre Nadia. Si yon moun ta di w yon bagay konsa, w ap met nan tèt ou, se vre? Non kòkòt, m pa kwè sa. Si m te kwè m pa t ap di w, paske m konnen bon zanmi w ye. Ah, sa m ta bla, ou konn anpil vye bagay, tifi m bagay sa valè, m pa okipe l menm. M pa okipe l. M ta kwè w ta kwè de sa Samantha di w. Pou ta fache avè m pou granmesi sa. Non, non sista pa fè sa. Ou konnen bon zanmi m ou ye. A Samantha li menm, a yon tifi tèt cho li ye. Li menm li di bon m pa kwè. Si m te kwè l m pa t ap di w sa paske se zanmi mwen. Samantha mache vle mete nou poutèt jan l wè nou byen alèz la. Se li menm li konnen l pa ka pre konsa jis l ap chache dife pou l mete l. Ah, sanble sa pitit sa menm ta pa vle nou zanmi l sa moun nou pakèt pa pakèt Ah! Ooh tèt mwen fèm mal avèw sa yo. Jan mwen avè Samantha mwen akoz Samantha vin trayim san m pa konn anyen. Non kòmsi pa ta li vin di m fòm pran prekosyon avèw ou se zanmi m ou bagay. Wi pero si w te yon move moun. M pa tap se la verite ou pa tap menm di m sa. M tap kenbe w nan kè men zanmi m ou ye m paka kenbe w nan kè m oblije devwale w tout bagay yo. Se zen sa m te depi avèw lè m tap pede w nan telefòn m paka jounen se zen sa m tap ba w pitit. Sa ye. Kounya m pral met telefòn nan sonne dlo rele m kounya pou m tande. Menm si m tap fè nenpòt travay yo pou m pran l kounya pou m tande. Aah m tap gentan di w sa depi semèn pase pitit paske m ap rele w m pa janm ka jwenn ou. Se zen sa m nan bon zen Samantha moun fò m pa okipe l non. Sezi. Lè m ap chache l la m pa janm m ap rele l telefòn m pa janm jwenn li non m pa konn sa l genyen m pa konnen l te di m konsa l pral andeyò m pa sonje m pa konn sa l genyen. M sot pase m ap rele l la mwen pa jwenn li jis. Depi yon bagay 3 mwa se byen fè pa gen pa wè. Ah fòm mande kouzenl lan pou li paske m gen lontan m pral gen nenpòt 15 jou 22 jou m pa janm wèl depi lèl te sot nan kay la. Ou pa wèl tou non? Non m pa wèl. Ah ok pitit se sa m te gen pou m tap kraze telefòn. Bondye fò te wè. Domaj m te vin lakay ou jodi a madanm. Bondye fò te jwenn apèl lè w vin lakay la se sa m tap ba ou pitit. Ah madanm pa okipe moun kap mete nou nan zòk an nou toujou sa. Ok cheri m konn sa oh oh e bon zanmi m ou ye. Nou dakò men map vire wi. Ou prale cheri m byen kontan wè w wi. Ebyen dakò wi cheri. Ok m ap pran tande. Dakò cheri. Ou pral mete w deyò? Ok. Kyèt menn, gade sa Samantha fè. Mesye Samantha vin vann mwen. Se sa l fè? Mwen dakò. Mwen nan mouda l la, fò m vin. M ap fin avè l nèt. Li chonje m te di m gen pase. Li vin mete m nan kè Nadia. Se konsa, m avè l m ap kontre pita. Ok. Epi Nadia menm al jwe, li pran tout sa m di l yo, l kwè, m di m bon zanmi. Ey, sa voye chè. Epi tout sa yo di, li di m yo. Dakò. Enben ok. Mwen Samantha nou pa pas kafe pou nou bwè pita. Se Sandra? Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen byen, gras a Dye. M panse ou t ap ban m manti. Wi. Kòman ou panse se mwen? Se paske se mwen ki met foto e nimewo a, m panse ou pa ta ka ban m manti paske m te gentan bouke w. Non, baby. Kòm sa tout bal anfòm, ou manje tou sa? Men pandan se tan m t ap ban manti cheri. Hein? M lakay mwen, baby. Yo. E vre? Kilè n a ka fè yon ti wè? Bon. Men, pandan se tan, ki jan de travay ou fè? Maten oubyen aswè? Ok. Men pandan se tan, m pa konnen ki lè ou gen dwa jwenn yon ti, ou gen dwa jwenn yon ti tan pou nou ka fè yon ti rankont. M pa konnen si sa ap deranje w. Kòman? Cheri, m p ap ba w manti, depi lè m rankontre avè w la, m p ap ba w manti, m pa konn kote m met tèt mwen ankò. Dèfwa lè m kouche, m pa konn, zòrye a, se sou mwen m oblije mete l, m mete l sou bra m epi m anbrase avè l. Tant m santi avè m, tant m santi avè w m ta anbrase. Anpil. E ou menm? Kòman sa? E, Mari, e, Sandra, sa p ap deranje w si m ta di w pou nou fè yon ti soti, n al nan yon ti ba oubyen bwè kèk ti bwason ansanm, sa p ap deranje w? Hein? Men an menm tan tou bon chita pale ladann tou paske m panse si e bwè n ap bwè ansanm nou konn ap bay ti dyalòg nou ansanm ou pa konn sa k ka genyen, sa ka rive. Ok, enben dakò. E pandan se tan, sa w fè la kounya la w kouche? Kòman? Ou di m w ap travay se ou k pou ban m dat la wi. Men la, gade, dimanch, Li p ap bon pou ou? M pa panse w ka travay jou dimanch. Ebyen dakò cheri. Men pandansetan, èske w pa ka fè m favè ou voye yon foto pou mwen? Pou m ka toujou chonje w? Paske cheri m pa ba w manti ou nan panse m anpil wi. Ou manke m anpil. Depi lè m wè w la. Hum? W ap voye l ban mwen kounya? Silteplè. Dakò baby. T'aime. Ebyen dakò cheri. Kounya la wi pa gen pwoblèm. Kòman? Ah, ok. Dakò pa gen pwoblèm. Fè l kounya non. Pa konnen, gade pou wè si w ka fè l kounya. Al gade wè si li vre se pati. Kòman? Ok, dakò. Chat! Manman! Kras! Gade w mwèb. Kòman? Cheri. Senpman m just domine pou foto a paske m pa janm ka wè moun sa bò kote m. M wè l te da, m wè l te dat pou moun sa te bò kote m. Ok. Kòman? Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ou ka rele m aswè? Ou pa ka rann mwen yon sèvis cheri? Menm yon apèl ou pa ka fè m kado? Ebyen dakò, pa gen cho, pa gen cho, m ap tann. Ya, chonje m te di w m renmen w anpil. Pa fè m soufri non. Tande, tande, Sandra. M deja pa gason. M deja pa gason deja, ou wè se yon ti po gason, piga w fè m soufri non. Ok, pa gen pwoblèm. M ka mande Evens si e li menm. Evens, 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 ya. Pierre Evens. Pierre Evens. E vre. Sa k gen la bro? Sa k gen la bro? Sa k gen la ti sen? Sa k cho? Sa w regle? Pa nou la nou poze. Ah, m panse jodi a nou t ap fè yon. Yo, pandansetan w ap pale a patnè m gon. Pandansetan w ap pale a patnè m gon sipriz pou ou frè m. De sa nou t ap pale a. Ki sipriz li ye? Yo, kounye a m sot ap pale avèk frè m nan la, m fè l voye foto l ban mwen men m voye foto a ba ou patnè m. Gade pou w wè men. Ya, al gade pou w wè, verifye pou w wè. An, ou voye foto a ban mwen? Pandansetan sou apèl la ou ka gade pou w wè. Pou m konnen si se li. Ou pa benyen fèmen non. Ya men, gade pou w wè men. Rete. Non, pa fèmen, pa fèmen. Ok, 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 ok. Woy! E manzè ye men! Nan gèt men, e men sa n ap fè nan bagay sa a men. Oh, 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 oh. Non, se ou pou ouvè pòt ban mwen, ou konnen mwen menm se e fè cho m ye men. E kote m cho a pou tou bat mwen patnè. E ou di m ou gentan zanmi a manzè menn. E ou di m ou gentan zanmi a manzè. Nan ka sa menm, kijan n te ka blo manzè la menn? Bon fanm nan gentan avè w, kijan w ap trete l menn? Patnè m, ou konnen kijan m ye trè byen. Ou konn fason m depi lontan. Paske nou gen plis ke de 5 an n ap viv ansanm menn. E zanmi m ou ye Just. Baz m ap di w verite, li te mèt te sa m jwenn pou m touye pou madanm mwen m ap touye l paske mwen renmen madanm mwen. Brian, Bon, alò, si. Alò, se pou touye l pou w ka mete piti a nan tèt ou. Se lè, se lè m ap bay. ka vin fè m konn sa, epi mwen menm pou m reyaji jan m ka reyaji an. Si e kite m ka kite vi l, m retire l. Bon ide, bon ide, bon ide, sa w di m nan e sa, ebyen sa n ap fè? Ebyen sa n ap fè, m ap kontwole sitiyasyon an, epi kèlkeswa sa k gen an m ap fè w konnen. Menm frè. Ou pa janm pale avè m. Bon m sezi lè w te di m e Sandra bon bon gade men aktyèlman la e li menm frè m papa. Sa ka fèt konsa menm. Non monchè, depi w wè m di yon bagay menn, ou deja konnen sa l ye menn. Ebyen, jan bagay yo ye a menn, nou pral gade kòman nou ka jere sa menn. A men pa gen cho non patnè, m banm wi patnè. M fèk vin granmoun la wi patnè. W ap tande? Wi. M fèk resevwa yon granmoun la yo voye ban mwen la patnè m papye a gentan nan menm men l poko nan menm li kouche yon kote menn. Ok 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 ebyen pa gen pwoblèm non. Bon ou konnen mwen. Depi m nan tout afè m ap mache byen. Ya pa gen cho non frè whatever kèlkeswa se sa l ye a frè pa m. M ap jere w tou baz m ap jere w. Ya pa gen cho non menn. Ok baz. Ebyen pa gen cho. Ya. Yes n a pale baz. Ok pa gen cho. Misye gentan mete pawòl tiye granm maten sa menm. Pa kwè. Li bon. Mesye gade yon dach, mesye gade yon mèb, mesye san poko kraze bagay. Bagay la menm misye ap gentan met pawòl lanmò. Genlè misye panse bagay yo konsa yo fèt menm. Non bagay yo fò w gen taktik nan tèt ou pou jere sa wap jere a menm. Fò m kraze dach sa anvan menm. Oto sa fò m woule l anvan menm. Pandansetan, m gen pou m rankontre avèk misye. Pase l te di m li gen zen pou mwen pou l ban mwen. Fò m kontre avèk misye jodi a menm. Hey! Kote w jwenn foto sa yo? Bon monchè, depi wè m di w m ap akonpli yon misyon, ou deja konnen sa m ap fè al nan tèt mwen deja menn. Ou konn tout sa m ap, ou konn kiyès mwen ye menn. Nou genlè rive anba lanmè wi nèg. Monchè menn, bon ou konn bout mwen deja, ou fonksyone avè m, ou konn kijan de fonksyònman m genyen lakay mwen, w ap konn Kisa m te di w lè m te kanpe lòt bò a? M pa di w Sandra sa se era mwen prepa Sandra sa konte sou ki mwen la papa. Sa w wè menm? Nan ka sa menn, sa k fè m chèche m jwenn avè w la menn, se pou m konn kisa m ap fè a nivo sa, pase bagay la bouyi fò deyò a menn. Kisa w te vle? Manzè vle atake mennaj mwen di la pou l tiye l baz. E l di komo kiyèl si l fò l pran manzè menn. Mwen m poko ka fè l konsa non, pase m poko kraze manzè menm. M poko kraze manmzèl, fò m ta kraze manmzèl anvan. Epi m pa ka fin kraze l ankò, se mwen k ap tire l ankò. Men e si nan moman ou pako kraze la, lè w gentan tiye madanm ou, sa m ap fè? Non monchè, sa p ap janm fèt monchè. M ap met dyalòg menn, sa p ap janm fèt. M ap fè lojik avèk yon moun, ou konprann? M ap fè lojik avèk moun nan pou moun nan konprann mwen. Gen de bagay li pa pa ka aksepte fèt nan vi l, pou l pa konn ba l yon kontaminasyon nan tèt li menn, ou pa konprann? Fò m jere moun nan. Bagay sa deranje m anpil, bagay sa domine m anpil. Yo, patnè, m gon patnè. Bagay sa fè m pa ka manje non frè. M gon ti patnè m ki pi danje toujou menn. M fè misye anpil patnè, sa w konnen m ap fè? M ap fin kraze misye anpil, m ap fin kraze manmzèl epi m ap bay misye rakonte misye ankò. Se bon deja konn w ap met kòb ou deyò. E pou vi madanm mwen tonton. Nou pa gen pwoblèm menn. M pa pè pou fè tonton. Nan ka sa la menn, m pa wè sa m dwe fè menn. Kouman ki el patnè m, kèlkeswa kòb nèg yo mande m, m ap egzekite l baz. Paske m p ap kite madanm mwen pèdi lavi l baz. Kòm misye se mwen k kòmande misye, tout sa m di l e sa pou l fè, paske misye pa ka mache san kòmandman m, san m pa di l fè yon bagay, li pa ka fè. Bon, kounya la, ou konnen menn, m ap jere misye epi m ap jere sa. Fò w ede m anpil nan sans sa, fò w ede m, fò w ede m, fò w ede m. Se pa sèl tiye nou ka tiye. Si e kraze w ka kraze m, mache pwofite w kraze l pase m p ap pèdi madanm mwen baz. Se pa sèl tiye nou ka tiye manmzèl menm. Ou pa tande. Se pa sèl tiye nou ka tiye manmzèl. M ap fin kraze manmzèl, epi m ap fè zanmi m nan, m ap pase yon may avèk zanmi m nan, m ap pou l al pran manmzèl sou yon blòf. Ou konprann? Pou l al pran manmzèl sou yon blòf de madanm ou. Jounen li fè rankont avèk madanm ou. Ou konnen gwo fanm depi l wè zam, ti lòlòy depi l wè zam, tout li sa k nan tèt li ale. Ou konprann? Kounye a m ap fè misye, m ap bay misye tout nèt. Fè l al fout manmzèl. Pou l al bay manmzèl yon presyon sou madanm. Ou fou nèt. Non monchè. Oh, gade misye. Manzè pa pran presyon non frè. Manzèl pa pran presyon. Wi. Nan men m ap maske tèt mwen wi. Kòman kè se fason sa w ka itilize wi baz. Ou panse pa konte ou menm wi. Ou mèt te rale zam, manzè pa pran nan bal non frè. Men te m di w, Evens, pa panse ke m pa ede, m kontan ke m gen kè di men m ede kè m pa genyen. Pa panse pou m ta fin touche yon moun, men Monchè m p ap sove verite menn. Si w wè w pa ka konkli misyon gen lòt moun m pral pale avè l pou al konkli misyon an. Paske m pa pèdi madanm mwen menn. Mwen fè sa. M pa ka fin touche moun men epi m vin tiye lòt la. Ou di m ou gen lòt zanmi, ki bagay sa w ap pale la? Se sa m ap pale w. Ebyen jere m fò jere m papa. Baz se pou sa m vin la fò jere m, paske m p ap pèdi madanm mwen epi dja. Pa gen anyen m pral di w baz. Yo bonè. E kòb nou bezwen m ap ban nou kòb. M ap vide kòb sou nou san rete. Ou konn m pa gen pwoblèm kòb mwen menm. On sèl li ye. Pa cho non. Chemen lajan pa gen pikan. Yo, pa cho non. Fini. Ya.